Wi, men sa nou t ap tann nan, Dezi Mackenson pote l pou nou. Dezi Mackenson vini avèk famasi Plan nou Haiti Pharma vini pa bò isi pou vin ba nou sèvis ke nou bezwen an. Ou menm k al lopital, doktè preskri w yon medikaman, anvan w ale Dèlma, Petyonvil oubyen Pòtoprens pou al chache medikaman sa, fè w pase nan Plan nou Haiti Pharma pou wè si w pap jwenn medikaman an. Kèlkeswa medikaman ke w bezwen an, vini nan Plan nou Haiti Pharma, ki se famasi pa w la, pa bò isi, bò sitèn nan, nan jalouzi, pou wè si w pap jwenn sèvis pa w la. Nou kontwole tansyon, epi nou fè tès glisemi, ki vle di nou kontwole si sik ou wo e si sik ou ba. Epi nou fè enjeksyon pou fi e gason, ou menm ki bezwen pran gwosè, ou bezwen pou gwo, pou w gen bon pwa, ou bezwen pou gwo fanm, gwo gason, ou bezwen pou dèyè w soti, vin pran sèvis yo. Epi nou gen remèd natirèl wi, ou menm ki gen pwoblèm gaz, bil, ou mal pou dijere, ou gen pwoblèm ou pa ka fè pitit, enben lè w rete w konn tonbe malkadi, nou gen medikaman pou moun sa yo. Ou menm ki pale anpil, k ap bay pwoblèm, ou toutan w ap domine, w ap panse, vini nan Plan nou Haiti Pharma pou vin pran sèvis paw. Ay, se Plan nou Haiti li ye. Ay, se Plan nou Haiti li ye.